Li wè mennaj li chita nan yon restoran ap pale ak yon fi. Jalouzi. Li di l, kisa w ap fè la? Misye di, m ap pale avèk yon moun, men w ap pale avèk yon moun, dat m ap rele w pa janm pran apèl la. Li souflete misye, li vire do l l ale. Lè l rive lakay li, l ap bay tèt li pwoblèm, misye parèt sou li. Misye di, cheri, sa w gen la? Ou pa bezwen ap kriye, se te jis yon zanmi m. Ou mèt kwè m baby, ou konnen se pou ou m ye. Li kwè. Menm jou swa a, misye envite l avèk de twa zanmi y al bwè. Y ap fè womans. Y ap pale antre yo. Li gen koulè l, misye ap mennen l ale. Ou ka konprann lè yon fanm gen koulè l tankou Mèlsa. Li pa moun. Misye pwofite de alkòl la pou l ap bo l bò kou, karese l. Yo high, yo pa konn anyen. Jiske lanmou, lanmou k ap triyonfe. Misye fini. Li sou, li tou dòmi. Nan demen Dye voule la pandan l ap fè travay. Li touse, sa w tande a l vomi. Ou pa t pwoteje w, ou konn tout sa k ka rive w. Nan demen li rele misye pou l di misye, men sa l santi, men sa l wè. Sa w panse? Misye di, a cheri, li twò bonè. Misye souke tèt li. Misye tounen ankò. Bizou. Misye gentan chache chimen kabann. Retire rad sou li. Ou ka konprann. Misye met mayo sou li pou l ale. Li di l, se kòmsi sa w te vin fè a ou fin fè l epi w ap vire do w ale. Misye di, a cheri, sa w gen la? Ou konnen e pou ou m ye. Fò m al brase lari a. Men m pa kwè nan renmen gen sa k rele rankin. Nan renmen pa gen rankin. Pa paske l te blo w nan yon restoran ou panse w ka blo l tou. L al fè tès. Rezilta pozitif. Sa vle di l ansent. Shit! Li potko pare. Li rele w pou l esplike w sa. Ou di non l p ap retire l. Ou di wi fò l retire pitit lan. Li di l p ap retire l. Ou di wi fò l retire l. Li di w non, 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 m p ap retire l. Ou di wi. Li di w ok, si w p ap retire l, chache papa pitit ou a. Lage m! Poukisa lè n ap renmen avèk yon moun, nou pa chache konnen l? Poukisa nou pa pwoteje nou lè n pral nan sèks? Aprann konn moun n ap renmen avè l la. Ou menm k ap tande, silteplè, aprann konn moun w ap renmen avè l la. Aprann pwoteje w. Li pa gen lechwa, yon sèl chwa l genyen, se tiye tèt li. Men ki pa yon solisyon. Tout moun ka ansent. Sa pa vle di pou otan lavi w fini. Men chans pou li, li te gen zanmi l ki te la pou li, k ap ba l pawòl pou yo sove lavi l. Aprann konn moun w ap renmen ansanm avè l la. Se te lonbray. Mwen twonpe nimewo gwoup. Yo sove lavi li. Silteplè, like and share.